Ti videyo jodi a m fè l espesyalman pou ou menm ki gen yon tèks ke yo voye ba ou pa email ke ou ta renmen enprime tèks sa. Donk m pral montre w kòman ou kapab fè pou pran tèks sa ke yo voye ba ou a pou w kapab enprime l pou sòti l nòmalman san pwoblèm an fòma PDF. Bonjou bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa, e yon remèsiman espesyal a ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa. Premye sa w ap gen pou fè, ou prale sou Google, ou prale sou canva.com, canva.com. Ok, lè w rive sou canva.com, ou prale la nan pati ki wè kreye a, ou kap toujou kreye yon kont ou. Mwen menm ou ka wè m deja gen kont sou li deja. Men ou menm ou pap gen kont sou li, w ap toujou kreye yon kont. Epi ou prale nan pati kreye a. Ou prale la. Donk lè ou fin rive la, si w vle ou kapab desann anba pou pran fòma dokiman. Gade, ou kapab desann anba pou pran fòma dokiman. Men si toutfwa ou pa vle desann anba tou pou ou ta pran fòma dokiman, ou kapab ale nan ba de rechèch la, ou ekri dokiman. Ou kapab ekri dokiman, ou kapab pran sa. Ou pran fòm nan. Donk lè paj dokiman an fin ouvri ba ou konsa, enben kisa ou pral fè? Ou prale sou email la. Ou prale sou email ke w ap gen pou kaptire pou voye l sou li a. Lè ou fin rive sou email la, donk ou prale nan ba de rechèch la ki akote de biwo a, w ap klike sou li. Ou pral chèche yon bagay ki rele capture d'écran. Donk kòm mwen menm mwen toujou chèche l deja, otomatikman m mete C a, li deja parèt ban mwen. Enben w ap klike sou ouvri. Ok, pa m nan make abrir, men se an pòtigè ke li ye, men l ap ouvri pou ou. Enben w ap klike sou novo, pwobableman pa w la ap nouvo, donk w ap klike sou novo. Otomatikman ou klike sou novo, l ap ba ou konsa, w ap wè yon ti flèch ki gentan ap parèt la. Enben mwen pral klike l apati de kote ke m bezwen tèks mwen, m bezwen kaptire a. Wè li, mwen m bezwen logo Copa a, jan w kapab wè la se yon email Copa te voye ban mwen. Mwen, m klike, m fè klik goch sou li nan pati kote m bezwen kòmanse a. Epi mwen achire rès kote m bezwen. Kòm se ti bout tèks sa sèlman ke m bezwen, enben mwen kanpe l la, mwen lage l. Otomatikman mwen lage l. M kapab ale la pou m tou sovgade l, pou m sovgade sa m kaptire a, oubyen m ale la pou m kopye l. M ka voye l pa email anplis. Donk, si toutfwa m bezwen fè yon chanjman ladan, m bezwen efase yon bagay kèlkonk, m ka fè l la, m ka ekri yon lòt bagay, se plim, m ka ekri sa m vle. Men kòm m bezwen ale sòti l dirèkteman, m ap klike sou kopye. Otomatikman m fin klike sou kopye, enben m ap retounen sou canva.com epi mwen klike la, mwen di kole. Se Ctrl V. Otomatikman m klike sou Ctrl V, li di kole. Enben kisa m ap fè? Mwen agrandi l. Ok. Mwen agrandi l, mwen mete l nan gwosè ke mwen vle a. E pa bliye ankò ke m te di w, ou kapab ekri sa w vle nan fèy la, ou kapab mete dizay ke w vle. Ann di ke m ta bezwen mete logo, on logo la, mwen m ap nèke ale la, m prale chèche logo a. M ap pral montre w kòman ou kapab fè sa. Ou wè la, li gentan, tèks la gentan kopye la pou mwen. Sa vle di kòm tèks la deja kopye, a nenpòt ki lè m ap jwenn li. M ta di m ap mete yon logo sou, nan fèy la. Enben, mwen ale pozisyone l kote mwen vle a. Mwen diminye l nan fòm ke mwen menm mwen vle l la. Ale. Mwen mete l nan fòm ke m vle l la. Si toutfwa m bezwen mete yon lòt dizay sou li kèlkonk, whatever sa m bezwen mete l la, m kapab mete l. Ann di m ta bezwen mete yon lòt ti koulè anba bagay sa yo. Konprann? M ta vle chanje fon an, tou sa. Donk, m kapab san pwoblèm. Ale, ann di m ta renmen mete yon ti dizay anba la. Ann di m ta mete, m ta, ok, ann tou kite l sou koulè ble a. Si toutfwa m ta vle chanje koulè a tou, nou kapab san pwoblèm. Ok, san pwoblèm. Nou ka chanje ti koulè nou san pwoblèm. Ok. Ann di m vle mete de koulè. Pardon. Ann kopye sa pou mwen. Se V. Ok. M ta bezwen mete de koulè. Ebyen, mwen kapab chanje koulè a san pwoblèm. Wè li. M kapab mete ble a anlè, kòm nou menm se koulè ble wouj. M chanje sa an wouj dabò. Epi sa, mwen chanje koulè sa an ble. Wè li egal ble e wouj. Wè li, tèks mwen ap parèt konsa. Si toutfwa m vle chanje fon an nèt, m vle mete lòt koulè dèyè fon an, m ka nèk e klike sou fon an, epi mwen ale la, mwen di jòn. Sa depan de ki koulè ke mwen bezwen. M ka mete koulè ke mwen menm mwen vle. Pa bliye, m kapab agrandi l toujou. Ok, m kapab agrandi l. M kapab agrandi l, fè sa ke mwen menm mwen vle ladan l. Kounye a, pati tèt la, si toutfwa m vle mete l de koulè ble a sèlman, m kapab ale la, mwen di ble sèlman. Ok, mwen kapab di wouj sèlman. Si m bezwen mete ble e wouj la anlè, enben kisa m kapab fè? Pandan se tan mwen kite l sou ble a la, m kapab toujou ale la, m ale nan eleman, mwen pran yon pati la. Kisa m gen m fè? Ok, mwen diminye l. Ok, mwen elaji l. M ale nan pozisyon, mwen voye l pa dèyè. Jis pou logo a ka parèt devan. Men kisa mwen fè, lè m fin fè l konsa, m ale la nan koulè, mwen di wouj egal ble wouj. Ale, egal ble wouj. Lontan sa. Ale, ki trè, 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 trè senp. Sof ke koulè sa li menm li pa twò apwopriye pou mwen pa rapò avèk koulè logo a. Mwen si m ta mete yon ti jòn. Ok. Ann ta kite l la. M panse l plizoumwen la. Ok, osito ke si toutfwa ou menm ou ta satisfè de dizay ke ou fin fè a, si w ap fè dizay, donk osito ke ou fin fè l, ou prale la, w ap klike sou li pou telechaje. Wè li, li deja ba ou fòma, li sijere w yon fòma ki se PDF. Ou klike sou la, ou telechaje l san pwoblèm. Ok, ou fin telechaje l. Enben, kisa w ap gen pou fè? Ou prale la, ou pral ouvri dokiman w lan pou w kapab wè kòman li prezante. Enben, vwala, me dokiman w lan deja an PDF. Ou kapab enprime l oubyen ou kapab sovgade l pou voye l ba yon zanmi oubyen yon moun kèlkonk san pwoblèm. Tèks ke yo te voye ba ou pa email la, ou enprime l san pwoblèm. Donk, se te Saint Louis Les. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Mèsi a ou menm ki abòne. E mèsi a ou menm ki kite yon like oubyen ki kite yon kòmantè. Tchaw, tchaw, se te Saint Louis Les. Bye.